Mezanmi, gad yon peyi. Moun pa ka manje. Tout bagay monte tèt nèt. Timoun pa ka al lekòl. Bon Jezi, sa pou n fè? Kantik sa, kiyès ki te ekri l? Depi m timoun m tande kantik sa. Kote sa pwale mezanmi? Jiskilè bagay sa ap fini? Anbyen, si se pa pou yon byen, se pou yon mal, peyi a yo se pou yo. Y a fè sa yo vle ansanm avè l. Kèt, ou konnen m egrèt m te fèt nan peyi sa. Poukisa w ap di pawòl konsa la? Gade, yo pa ankadre peyizan yo. Gade chifonnen. Pou dat chifonnen ap travay, l ap plante manyòk, l ap plante patat, li pa janm jwenn yon ankadreman. E nou menm? Sa w di a, ou gen rezon, se vre. Men nou menm, se jenès nou ye, nou pa gen dwa dekouraje avèk lavi a. Ey! Mesye kòman nou ye? Nou trè byen wi peyizan. Mesye nou konnen m nan zòn nan, se youn nan notab zòn nan m ye. Se yon ansyen m ye nan zòn nan e majorite timoun nan zòn nan se nan men m nou leve. E a vre? Wi nou konn sa. Nou konnen, nou konnen kiyès ki chifonnen. Nou konnen, nou konn sa. Nou konnen chifonnen pa nan dezòd. Nou konn sa. E paske m ap, mwen menm, mwen m ap di nou sa. E paske m ap viv nan move peyi wi. Ou wè lontan timoun, lontan m gen dwa te pase la, epi nou chita la, m ba nou, m ba nou patat, m ba nou manyòk, m ba nou mazanbèl, m ba nou, m t ap ba nou tayo. Yo pale n de ou. M t ap ba nou grenn yanm. Yo pale n de ou. Men latè pa bay ankò. Latè pa bay ankò. M t ap ba nou pwa manyòk. Men, nan moman sa la, pou m di nou byen, m pa, m pa, lè m plante, lè m plante mayi kounye a la. Lapli pa tonbe. Pa gen rekòt. Se lamizè wi m rekòlte. Pa gen rekòt. Lè m plante bannann, se kawotchou wi m rekòlte. Men non! Lè m plante manyòk, se vit machin wi ki kraze m rekòlte. Kote lavi prale? Lavi fini wi timoun. Ou wè nou menm ki jèn timoun, se avè nou m ka pale paske m pi gran ke nou tout ki la. Wi, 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 ou pote yon konsèy pou nou. E nou respekte, nou respekte chifonnen. Nou respekte grandèt. Nou konnen m se yon notab nan zòn nan. Wi, depi lontan granpapa m toujou ap di m sa. Si te gen peyi vre. Ou menm, granpapa w se mon konpè. Se mon konpè m. Lontan lè w wè m pran pase pran papa w. M al, m al, m al, lè Tropicana ap vin jwe, lè Septen ap vin jwe, m al nan bal, m al nan bal avèk papa w. Nou konn, mwen menm a papa w, n al danse yon swit Miki. Li toujou konn di sa. Li di lè n rive andedan e kraze n kraze andedan. N al danse yon swit Miki Leyogàn, mwen menm a papa w. Batay pete andan. Pran fanm nèg, nèg vòlè fanm, t ap kraze. Yo pale n de sa, yo pale n de sa. Ou menm menm papa w, papa w te mouri. Wi, wi, wi. Papa w te mouri nan bato. Papa misye mouri nan bato. Papa misye di m pou m pran kanntè a. Aprè sa m pa t ap la ankò non. Papa misye parèt sou mwen, papa misye di m, chifonnen, an nou pati nan kanntè. An nou pati nan kanntè. M di misye, m di papa misye, non, m p ap pati nan kanntè. Lè sa m te gen jaden, m te gen anpil gwo bagay. M pa t ka kite peyi m. Paske latè pa bay, e sa k fè l oblije al pèdi vi l. L al pèdi vi l. Paske si latè te bay, li t ap ret lakay li l travay. Ou p ap dekouraje. Latè pa bay. Pito l te rete. L al chache lavi, li detwi lavi. Li detwi lavi. Enben mesye, e m p ap tèlman rete non. E, e sa nou panse la, e depi maten m te deyò, m pa konnen si m te ka jwenn yon bagay nan men nou, e pou m te ka pote, lè m rive m te ka fè yon bagay m te ka pote pou timoun yo. Se chifonnen, m pa gen anyen menm non. Anyen menm pa gen sou mwen non. E tout espwa m lè w ap vin la, se sou ou m gen espwa wi. Oh! M di men chifonnen ap vin la, petèt m a jwenn yon bout manyòk nan men l wi. Kounye nan men w m ap jwenn de twa patat wi. Pa fè m kriye timoun, pa fè m kriye. Pa kriye, pa kriye chifonnen, pa kriye. Paske lavi a e konsa l ye. Pa fè m kriye. Lavi a e konsa l ye. Menm mwen menm mwen pa bon la tou. Tout espwa m e sou ou l ye lè m tande w ap desann anlè a la. Si se lontan nou t ap jwenn nan men m wi. Papa m di m sa, papa m di m lontan pa gen moun ki te ka fè rekòt pase w nan peyi a. Ay Jezi, m te gen kolonbyen. Paske latè te konn bay. Wi, m te gen nenpòt 3 kolonbyen nan lakou a. Lè mayi yo, pitimi yo, m mete kolonbyen, demen maten a ti fè klè, m mete sou bourik, m al vann nan gran mache. Epi lè m ap antre m voye tout timoun lekòl, kounye a lajan, anyen, anyen pa ka fèt. Enben mesye, kòm se genyen nou pa genyen, m ap desann pi ba, kote kòmè Kris la, pou m wè si m ka jwenn yon bagay. Anben ankouraje chifonnen. Si m pa jwenn anyen kay kòmè Kris, m a pase kay kòmè Lina. Tèt chaje. Pa dekouraje paske se genyen ou pa genyen w ap chache. Wi, nou fèt pou nou viv ansanm. Wi e sa. Mesye kenbe rèd pa lage non. Non, nou p ap dekouraje. Pa kite vye moun vin pran tèt nou pou n al fè bagay, vye bagay, fè manifestasyon non. Non, nou p ap dekouraje paske sa pa nan plan nou. Kenbe kò w, kenbe kò w, kenbe kò w, kenbe kò w, chifonnen, kenbe kò w. Mezanmi o. Gad ki bò peyi. Konmè Kris. Konmè Chifonnen. Sa w pèdi nan bagay chante sa w ap chante la? E se depi nou piti nou vin jwenn chante a, nou pa ka pa chante l non, konmè Chifonnen. Se chante ki kreye plis pwoblèm wi. Depi nou piti 4 4 wi, nou jwenn mizik sa la, chante sa la. Kote w jwenn? Kote w jwenn? Li nan bouch mwen, m pa ka pa chante. Men sa w bezwen chante l fè? Men se lavi peyi a. Enben gon bagay. Anben mezanmi nou oblije pran l, konmè Chifonnen, kòman sa ye? Gad on chante mezanmi. Chante sa menm kisa l eksprime menm? On chante ki bay lanmizè, on chante ki bay tranzisyon, on chante ki fè mezanmi woo. Anben nou pa ka pa chante konpè Chifonnen. Mwen kwè si l te ale l pa t ap bon vre. Oh, sa w di la, nou pa vle l ale, nou pa vle l rete non. Nou pa vle l ale, nou pa vle l rete? Wi, sa nou ka fè avèk sa? Enben n ap pran youn ladan yo, n ap pran swa l ale swa l rete. Anben. Non, si l ale, si l ale l ap bon. Nil, nil. Nil wi. Match nul. Enben, si l ale l ap bon. Si l rete, l ap bon. Jan pase, li pase. Enben nou mele. Woy, woy, woy. Animal nan mal, nan mal. Lè bagay yo di pou nou, lè n ap gade kijan moun ap plenyen, lè n ap gade timoun pa ka ale lekòl. Poukisa w pa vle l ale, ou pa vle l rete? Si l ale. M pa ka di l ale, m pa ka di rete. Poukisa? Anben, se sa nou vin jwenn. Ale a defèt, pa ale defèt. Sa nou vle. Pito l la. E kwè si l ale l ap bon? Non, m pa ladan. Fò l ale. Non! Sa w di konsa? Non. E pa w antre nan politik. Non. Pou fè chifonnen. Li pa sipoze ale. Fò l rete. Paske si l ale, ap toujou gen pwoblèm. Anben, sa k ap vini an, kisa l ap vin fè? Pou fè chifonnen. Men konsa tou, si l ale tou, li pa pran pwoblèm tou non. Si l ale, l ap bon. Si ou. Kòman l ap fè bon an, konpè chifonnen? Sa w ap di konsa? Kòman sa? Mezanmi, kijan mwen pral fè ale anba Lenbe pou m al wè moun an m yo, pou m al dèyè ti zoranj, patat, mezanmi? Kijan m ap fè ale anba Lenbe? Èske moun sa yo toujou rekòlte? Èske moun sa yo toujou. Anyen pa. Dlo fin pran tout, wi. Dlo fin pran tout. Pa gen anyen ankò non, chifonnen. Pa gen anyen k rete? Pa gen anyen k rete non, chifonnen. Sa w ap di konsa, chifonnen? Pou m al anba Lenbe, se 25 dola moto pou m peye, wi, chifonnen. O, chifonnen. Lontan anba Lenbe a te bon vre. Makomè, e on bagay m t ap prete nan men w la, wi. Woy! Mezanmi, chifonnen, se kontan m t ap voye timoun yo la, wi, chifonnen. Enben mwen menm, m ale, e ou mèt degaje w ban m on bagay la pou m ale. Anben chifonnen, m di espwa m te gen, èske pa gen kèk ti patat lakay la? Mwen pa genyen, kote m jwenn li? Anben mezanmi, e pa depi maten wi pitit, depi maten m gen yon ti kafe la pou m koule ansanm avèk timoun yo, pou m koule pou timoun yo, m pa ka jwenn dife pou m koule ti kafe a non. Enben oke. Anben oke, pa gen pwoblèm chifonnen. Mezanmi, kote dwa fanm nan peyi yo menm? Mezanmi, men chifonnen. Hey! Kòmè Lina! Kòman ye konpè chifonnen? Kouman w ye? Mwen la wi konpè chifonnen. Hey! Ah, jou chita la m pa konprann menm, m wè w tris. Wi, m ap panse a pwoblèm peyi a. Ebyen pwoblèm peyi sa, se tout kote, se tout moun k ap panse a pwoblèm peyi a wi. Kisa w gen a kòmè Kris? M pa gen anyen a kòmè Kris. Kòmè Kris pale w mal, kòmè Lina. Se timoun ou leve nan men m ou ye, si yon moun pale w mal fò m ka vin kote w pou m ka esplike w sa. Timoun ki leve nan men m ou ye, timoun ki leve nan men m ou ye, se nòmal si gon bagay, si gon moun ki pa renmen w, si kòmè Kris ap pale w mal, se nòmal pou m parèt kote w antanke grandèt, antanke chifonnen, pou m di w kòman sa ye. Oh mezanmi. Kòmè Kris se yon move moun. Kòmè Kris. Se pa moun pou fye. Kòmè Kris ki fè m bagay sa? Kòmè Kris ap pale w mal. M sezi wi konpè chifonnen. Wi, kòmè Kris di li te reve bagay la. Ou te prete yon kòb nan men l, yon kòb pousantaj. Èske pa t gon bagay pousantaj, kòb bagay sòl? Wi. Enben li menm pale m de kòb pousantaj sa. Oh, m sezi. Ah, se nan men Kris. Non, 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 mwen menm, mwen menm, mwen menm se. M pa t panse sa pou kòmè Kris. Se nan avantaj ou m ye, kòmè Lina, e m pa ka rayi w. Èske m ka rayi w? Non, ou pa ka rayi m. Fò pa fye kòmè Kris. Se pa vre, li pa fè m sa. Paske zanmi m li ye, makomè m, li pa fè m sa. Èske w pa t konn kòmè Kris tou manje e pitit nan pwen fanm nan anba? Non, m pa konn bagay konsa menm. Sa ou pa konnen? Non. E m pa kwè tou. Kòman w fè pa kwè a? Non, e pa vre. Men èske w pa konn manje nan men kòmè Kris? Wi, chak jou. E zanmi m makomè m. Èske lè w t al nan lakay kòmè Kris anlè a, èske w pa t wè lè w te sòti a timoun yo te ri w? Wi, m wè yo te ri men m pa t konn poukisa yo te ri. Enben se pou manje a. Kòmè Kris genlè pale a timoun yo. Li di timoun yo, enben se pa moun pou fye. Kòmè Kris ki fè m bagay sa? Wi, kòmè Kris se vye moun wi. M sezi. Konpè chifonnen, m sezi wi. Enben, men mwen menm m vin la mwen pa vle ban m chita mwen menm pou m li. M pa gen chèz non konpè chifonnen, mete pou m ba nou. Pa gen chèz, pa gen chèz menm. Non wi. Mesye wo! Konsa pou moun, konsa pou moun gen makomè? M sezi, m pa kwè. E vye moun wi, e moun sa yo ye anlè a. Pou jan m kwè nan komè Kris. E vye moun wi, mwen menm moun sa yo e depi lontan. E depi lontan m pa nan fil moun sa yo. Ou kwè pa manti w ap ban m konpè Chifonnen? Oh! Èske w kwè m ka ba w manti? M pa kwè. Non, m pa ka ba w manti. Oh! Mesye! Non, non, manti non. E moun sa yo e pa moun pou fè konfyans. Se Babilòn yo ye. E chanprèl. Wi. M pa gen anyen pou m ba w la non, konpè Chifonnen. Kòman sa? M pa gen anyen la, lavi a di, pa gen anyen. Nou menm manje moun pa ka manje non. Depi m Chodyè pa monte, men chodyè monte la. Depi maten m met chodyè sa la sou dife a pou m al lave. Woy! Anmwey! Woy! Kote m sekou? Anmwey! Sa Chifonnen gen mezanmi? Men kounya la wi m sot wè Chifonnen. Kisa l gen mezanmi? M pa konnen sa l gen. Ap bay mezanmi! Oh Jezi! Sa gen la, sa gen la, sa gen la, sa gen la? Mezanmi, mezanmi, men kounya yo rele m, yo m pa konnen sa l gen non mezanmi. Oh Jezi, sa l gen? Sa l gen menm? Lopital pou m ta mennen li? Kisa l te di w? Li te di m depi maten li pa manje mezanmi. Èske nou gon ti bagay pou nou bay mwen depi maten m ap lave m pa gen anyen pou m kapab sa. bay mezanmi. Kòmè Lina. Ede m non mezanmi, ede m! Ede m pa gen anbilans, pa gen anbilans peyi a lòk, pa gen anbilans, kisa n ap fè la mezanmi? Bon, mwen menm m pa gen kòb sou mwen, mezi se pou m ta pote li. Kote pou m ta pote li? Men lè li sot pase li di konsa ke pou m byen di l, li gon grangou k ap tiye mezanmi. Genlè Men genlè manje pa manje, kapab sa? Ou pa gen ankenn la kòmè? Wi m gon ti manje la wi. Mezanmi! Sa vle di pou m byen di w, Chifonnen vini kote w, lè fi ke w gen manje, Chifonnen mande w lè fi ke pou m byen di w, ou kite Chifonnen tonbe anba feblès ou pa bay manje a, ki jan w fè mal konsa mezanmi? Li pa konn si te grangou. Pase kote w la, l te mande w prete. Men depi maten mezanmi m ap lave mezanmi, depi maten m ap lave mezanmi, si m te gen. Mezanmi kòmè, depi maten m ap lave, m pa gen anyen depi maten m ap lave, men yon ti kafe m bezwen fè pou timoun yo, m pa gen chabon non, m pa gen chabon pou m achte pou m. Pou m fè ti kafe a pou timoun yo. Lè fi ke pou m byen di w mèt kite Chifonnen mouri, ou mèt kite l mouri paske pou m byen di w pou dat Chifonnen ap plenyen lè w te gen manje andedan mezanmi, ou pa bezwen bay manje sa. Kote n ap pase mezanmi? Ede m non mezanmi. Men kòmè, n ap fè yon jan, n ap fè yon jan kanmenm, n ap pote l la tande. Ann chache moun sove l, sove l la pito. Chifonnen cheri, Chifonnen konpè, konpè chichi, chifon, men manje a. Yon ti manje konpè chifonnen. Men manje, woy Jezi, feblès, feblès, woy Jezi. Feblès wi k ap tiye mesye a. Feblès k ap tiye mesye a wi. Wi mezanmi. Api, api. Manje, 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 manje. Woy Jezi. Ou pa te pran anyen menm depi maten cheri. M pa pran anyen. O konpè mezanmi, konpè. Depi maten ou pa manje anyen konpè. Anyen. Sa vle di ou fè tout jounen nan jaden konpè. Li pase kote m nan, li pase kote m nan, li te mande mwen menm, m pa panse li te gen gou depase konsa. M pa di w konsa ke pa fè non, ou fè tout jounen, tout jounen nan jaden konpè. M pa di w pa fè sa konpè. Èske w pa renmen vi w konpè? Timoun yo kote w ap lage yo? Kòmè Lina, ou te gen manje? Mezanmi! M te gen manje a wi konpè chifonnen. Ou te gen manje a kòmè Lina? Epi ou t ap kite m mouri? Lè fini ke konpè chifonnen se mwen li di ki mal. Depi maten m ap lave l mezanmi. M pa ka pa koupe kòlè w, pa koupe kòlè w. Pa koupe kòlè w. Manje. Li ka pa ka manje mezanmi. Si m te gon soup mezanmi. Pase pran de kiyè, pase pran de kiyè. Pase pran de kiyè. Kòmsi nou pa gen menm 10 goud nan men nou mezanmi. M ta va konn. Mezanmi. Oh, kòmè Lin, sa konpè chifonnen genyen? Ah, nou vini la, nou vini kòmè ap rele la, konpè chifonnen tonbe atè. Ou kwè maten an la m pase konpè chifonnen ap pase ansanm ap pale ansanm avè m, li di m kisa m genyen pou m ba li, m di l m pa gen anyen. Li te mande nou, gade kèl feblès li lage konpè. Nou pa pase ti dlo nan figi l? Mezanmi, mezanmi ban m di nou, ban m di nou mezanmi. Konpè chifonnen, èske se pa nan travay w ale san w pa manje? E pa sa m te, m te pase kote w an, m te bezwen, m te grangou. M te pase mò konmè Christoo, m te grangou. Lè w ap di m te grangou a. M te grangou pou tout bon wi. M rive bò kote kòmè Lina. M mande kòmè Lina si l pa gen anyen. M panse se yon manje t sou dife a. Kòmè Lina di se pa manje, lè m gade pre m pa gen manje. Lè m di w sa gon tou bouyon ki pati a tèt mwen, gon tou bouyon ki pran m ki balanse m sot tonbe bri. Men kòmè. Men manje sa a, se yon manje kòmè Lina te genyen. Kòmè Lina ka sere manje. Lina anraje monchè. Bon sa vle di ou pase kay kòmè Lina, ou di l ou pa alèz ou grangou li gen manje la l sere li pa ba ou. Se pandan m fin tonbe a, m konnen kòmè Lina te gen manje. Aah. Men, m pa oblije fè sanwont, m goute ladann. Men m pa ka fin manje l non. Men kòmè Lina, on peyizan tankou Chifonnen, tout sa l gen se pou moun nan kanton w la. Epi pou fè aksyon sa pou gon manje pou kite l tonbe feblès lakay ou. M te bliye si te gen manje a la. Mezanmi, Mezanmi, konpè Chifonnen, Konpè Chifonnen. Men ralbwa m ap ba ou wi, kòman ou pa ka kenbe men w lè w rive lakay pou fè je yon bagay pou ou? Konbyen sa ye la? 50 goud wi. Li gen 60 goud, m pase m bay kòmè nan 50 goud la. Konpè Chifonnen, kenbe, kenbe ti pyès la nan men w. Ou ban m 50 goud. Wi, m ba w 50 goud. Kenbe ti pyès la nan men w tou kòmè. Kounya ou menm, ou ban m 25 goud. Non, sa e 10 pyas li ye. 10 pyas. Ah, ok, ok, konpè Chifonnen. Mèsi anpil. Non, pa fatige w, konpè Chifonnen. Paske tout sa w gen nan zòn nan e pou moun li ye, nou pa ka kite w mouri. An men konpè Chifonnen, ban m 10 goud la pou m fè yon soup pou ou non. Ba li non, konpè Chifonnen. Ban m 10 goud la pou m fè yon soup pou ou, soup, soup blanch. Konpè Chifonnen. Ou si? Yon soup blanch. Non, konpè Chifonnen, ba li pou l fè yon soup pou ou. Ba li pou l fè yon soup pou ou. Mezanmi. Pou m achte kawòt. Mezanmi. Poukisa w pa ban m 50 goud la pito? Pou m achte kawòt pou m mete bagay nan soup la. Pou l gen gou. An men oke, pou m achte yon. Nou wè m t ap mouri vre? Ou menm, fòk ou pataje. Ou menm, fòk ou pataje lè w gon bagay. Ou menm, fòk ou aprann pataje lè w. Annou aprann pataje.